Fala aí pessoal, fala aí Brasil! Kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Jodi a m pote yon ti bout videyo pou nou byen rapid paske gen plizyè zanmi k ap ekri m, yo di ke yo te konn fè kòb sou aplikasyon Kawela, men yo gen difikilte, yo pa kapab fè kòb ankò. Tankou la lè y ap gade videyo, yo pa kapab fè Kawe Goals ankò. Ok, sa lè n ap gade videyo nou wè ti boul la ap vire a. Ok, lè kòb yo ap ogmante a, sa rele Kawe Goals. Sa vle di ke yo gen difikilte, pa kapab fè Kawe Goals ankò. Ebyen mwen menm di m ap fè videyo sa rapid rapid pou ke m ede zanmi sa yo paske m konnen m la pou ke mwen ede nou. Pou rezon sa m mande pou ke nou kite yon like nan videyo sa, kite yon like ladan li, e pataje l avèk yon zanmi w, si w poko abòne a kanal la tou pwofite fè sa, ok. Petèt ou te ka gen difikilte a tou, tou pwofite fè sa. Si ou menm w ap viv Ayiti, m ap mande pou ke w eseye fè sa m pral bay la, teknik m pral bay la la, eseye fè l pou wè èske li menm li p ap fonksyone, ok. Eseye fè li pou wè èske sa p ap mache pou moun ki pa ka fè kòb Ayiti yo, ok. Ou menm ki te gen difikilte pou fè kòb avèk aplikasyon Kawe la tou, m pral montre n kòman n ka fè sa. Men si ke ou menm potko konnen anyen ditou kisa Kawe la, m gen plizyè videyo sou kanal sa, ok, w ap wè anpil brezilyen y ap lage link anba yo, e just al gade videyo sa yo pou nou konn kisa ki Kawe la e kòman w kab fè kòb avèk li. Men nan videyo sa m pral kòman montre nou kòman nou kab debloke as missões, ok, Kawe Gold, ok, kòman ke kab retounen a fè Kawe Gold ankò. Lè w ap gade videyo pou w kab fè kòb avèk yo. San plis detay, ann antre nan videyo a. Kòm ou like videyo a, ou gentan pral pataje l, ou gentan abòne a kanal la, ann antre nan sijè prensipal la. M pral montre nou nan ekran telefòn mwen an kòman ke nou kab fè sa. Vem comigo! Bon, mwen pral montre nou rapid rapid nan ekran telefòn mwen an kòman ke nou kab fè sa. Nou prale sou Play Store a, ok. Play Store. Mwen pral telechaje aplikasyon sa ki se Parallel Space. Ok. Mwen di l konsa, n ap wè non an ekri nòmalman. Mwen pwononse l konsa. Parallel Space. M ap enstale li. Cala a boca. Rapid, rapid. Fè yon ti pasyans, pran yon ti pasyans. Ok, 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 instalando. Aprè kèlke segonn tout bagay ap ok. Pran yon ti pasyans, pran yon ti pasyans, pran yon ti pasyans. Ok, aplikasyon an deja instalado, ok. Kounye a m prale nan abrir. Ok, n ap klike sou ekriti ble a, ok. N ap klike nan continuar. N ap klike nan permitir. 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 Ok, n ap prale nan começar. Ok, kounya la mwen sou aplikasyon an ki se Parallel Space la. M ap kite link la nan deskripsyon videyo sa pou nou. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. N ap sèlman klike sou link sa, epi l ap tou voye nou sou Play Store a. M wè, m pa ba nou tèt chaje ditou, ditou, ditou. Sèlman klike sou link lan, l ap tou voye nou sou Play Store a nan yon bat je, ok. Sa n panse? Like videyo a, pataje l, pa vre? Ann sipòte travay la. Ok. Kounya la, mwen prale fè yon bagay ki rele kwonize. Mwen pral kwonize aplikasyon Kawe la sou li. Ok, m ap klike pou pèmisyon, m ap bay pèmisyon, m ap klike nan aceitar, ok. Kounya la mwen pral klike kote nou wè plis la anba, adicionar apps, apps oubyen apps. Mwen m di l an pòtigè, m plis abitye, ok. Ann ale nan plis. Ok, n ap wè la tout sa yo se aplikasyon mwen kapab kwonize yo, oubyen m kapab klonar yo, ok. Sa se aplikasyon m kapab klonar tout aplikasyon sa yo la. Kounya la m ap prale sou Kwai, paske se li ki enpòtan pou mwen. Menm jan m te ka fè l pou WhatsApp, ok, m ap tou ba nou ti poul sa la, ok, m ap tou ba nou ti teknik sa la tou. Nou te ka fè l pou WhatsApp, nou te ka fè l pou Messenger, nou te ka gen plizyè kont, ok. Men mwen prale nan Kwai, se sa ki enpòtan pou nou pou videyo a la. M prale nan Adicionar ao Parley Space. N ap wè la, li gitan sou aplikasyon. N ap wè tout aplikasyon sa yo anndan Parallel Space la. Èske n konprann? Tout aplikasyon sa yo anndan aplikasyon Parallel Space la. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap klike sou Kwai, ok. Kòm mwen menm, pa m nan fonksyone nòmalman, ok. Men nou menm n ap klike sou Kwai, n ap antre sou li. Kounye a, lè nou fin antre sou Kwai, n ap ouvri kont pa nou an. Avan nou fè sa, n ap dekonekte kont nou te genyen avan, ok? Kont nou te genyen sou bwat telefòn nan menm, dekonekte sou Kwai, sou bwat telefòn nan. Pa deenstale aplikasyon an. Kite aplikasyon an, epi antre sou aplikasyon Parallel Space la, kwonize Kwai, epi antre avèk kont sa, ok? Kounye a, lè nou fin antre avèk kont lan, ok, kòm pa m nan m gentan genyen deja, ok? M p ap menm bezwen, l ap ouvri la. M p ap menm bezwen al antre sou kont lan ankò. Nou n ap fè sa. Paske gen de aplikasyon nou kapab fè sa. Nou kapab fè l avèk Parallel Space oubyen yon lòt aplikasyon, m ap tou montre nou l, ok? M ap tou montre nou lòt aplikasyon sa a tou. Kòm mwen, mwen pa gen pwoblèm avèk Kwai mwen an. Mwen sèlman fè videyo a pou kapab ede nou, pou nou wè kòman nou kapab fè sa. Gen sa a tou ki se Clonar. Ok. Ki se Clonar app oubyen Clonar Aplicativo. Ok, nou kapab telechaje sa a tou, ok. Dual Space, Dual Space. Ok, nou kapab telechaje sa a tou. Men, si toutfwa, pou nou telechaje sa, se si toutfwa Parallel Space la pa ta fonksyone, pa ta fonksyone, dakò? Se sa, ok, n ap wè, Parallel Space, li menm n ap telechaje, ki se aplikasyon sa a, n ap klone aplikasyon Kwai la sou li, epi tout bagay ap ok. Ok, kòm pa m nan li fonksyone nòmalman, m pa bezwen antre sou li. Epi annapre, n a di m kòman sa ye, ok? N a retounen pou n vin di m mèsi, oubyen gentan di m mèsi a depi kounye a nan yon kòmantè, sa n panse. Bon bagay nèt, ok? Li fonksyone, anpil brezilyen te gen pwoblèm sa tou, epi yo te fè sa, li mache pou yo. Ok? Mèsi, mèsi anpil avèk ou menm ki t ap gade videyo a. Mèsi anpil, anpil paske nou pataje l. Pa bliye kite yon like, abòne a kanal sa ki se Chelan 3 nan WRM. Kite yon like nan videyo sa, pataje l avèk yon zanmi w. Fè videyo sa rive yon 10 000 vizyalizasyon. Mwen menm Chelan 3 nan WRM, m ap kontinye travay pou m pote bon kontewodo pou nou. Mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Se te zanmi pa w Chelan 3 nan WRM. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Eu amo vocês, de coração mesmo. Fui, fui.